Bondye beni nou, mes frères et sœurs. Kòman nou ye? Kòman nou pase jounen an? Kòman nou pase moman de travay nou? Avèk Jezi, mwen menm mwen anfòm, ke mwen espere ke nou tout osi kapab byen nan non Senyè Jezi Kris Sovè nou an. Dye fè nou gras, n al travay, nou retounen an byen. Bondye pwoteje nou kont tout malè, kont tout aksidan. Le Senyè fè gras, nou retounen lakay nou an byen, nou di Bondye mèsi. E se pa bon nou pi bon, men se yon gras anplis ke le Senyè fè nou. Donk gen moun ki soti pa rantre, gen moun tou ki nan moman jounen an, se yon kote yo kouche, men nou menm le Senyè fè nou gras, li fè n ale travay, nou travay, nou retounen an byen lakay nou, e nou di le Senyè Jezi Kris mèsi pou gras li. Donk mentenan, pa bliye, nou te genyen yon vèsè ke nou ta pataje avèk ou nan semèn ki pase a. Donk nou te li ansanm avèk ou nan Jan chapit 10, vèsè 10. Nan Jan chapit 10, vèsè 10, kote ke li pale, lè ènmi an, li menm, li antre nan lavi w, ki dega l ka fè, e ki efè negatif sa ka fè nan lavi w. Men, nou pral wè nan moman sa a, kote ke de bagay nou gen pou nou wè. Petèt nou ka pa gentan wè lòt twazyèm pwen an, men mentenan nou kapab ede w wè dezyèm pwen an pou la glwa de Dye. Donk, ou pral wè tou Jezi Kris, lè Jezi Kris antre nan lavi w, ou pral wè ki efè pozitif ke l fè nan lavi w, lòske w dakò, lòske ou vle pou Jezi Kris antre nan lavi w. Donk pa bliye ou gen avèk ou se frè w, se sèvitè w, frè Yonel, se li menm ki avèk ou la, ke ou te wè, ke ou wè la ankò nan videyo sa, ke k ap kontinye ede w, k ap kontinye lite, k ap batay pou la glwa de Dye, pou n avanse e pou nou di dyab, ou anatèm, ou anatèm, ou anatèm dans le nom de Jésus. Le Senyè ban nou gras, li ban nou pwisans pou nou mache sou li. An nou kenbe pwisans la, an nou kenbe gras la, an nou kenbe pouvwa nou nan men pou nou kontinye mache sou tèt ènmi an pou la glwa de Dye. Donk mentenan, dezyèm pwen ke nou pral wè ansanm avèk ou. Pa bliye, ènmi an vini nan premye pwen an nou te ede w konprann kote lè l vini, l vini pou vòlè. Donk dezyèm pwen an, ou pral wè lè l vini kisa l vin fè. Donk an nou pran Bib nou ansanm avèk nou. Ban kite m pran Bib mwen pou nou kapab wè. Kite m pran Bib mwen pou nou kapab wè byen. Nan Jan chapit 10, vèsè 10, lè ènmi an vini, kisa ènmi an vin fè? Li vini pou vòlè, li vini pou egòje e detwi. Li vini pou vòlè, li vini pou egòje e detwi. Petèt ou kapab poze m yon kesyon. Kòman detwi a? Kisa sa vle di detwi? Kòman? Èske se touye oubyen èske se mouri nèt? Donk, petèt ou te ka poze kesyon sa. Petèt tou ou te ka pa poze kesyon sa, men ou rete w ap swiv. Kisa ènmi an vini pou l fè? Egòje e detwi. Kisa sa vle di? Pa egzanp, ou kapab wè w ap mache, pandan w ap mache a ou se yon moun ki mouri. Ou ka wè w ap mache, ou fè tout aktivite w, tout sa w ap fè, ou travay, ou fè tout bagay nèt, men ou mouri. Petèt ou te ka di, non, kòman m fè ap fè tout sa m ap fè, epi m mouri? Wi, ou mouri. Ou ka pa mouri fizikman, men espirityèlman ou mouri. Pa egzanp, lè ènmi an antre nan lavi w, kisa l fè? Donk, tout onn espirityèl ou, l koupe tout. Li koupe tout kontak ou. Tout kontak. Oparavan, lè w te fèk mache avèk, lè w te fèk asèpte Jezi nan lavi w, kòman w te ye? Ou te zele pou levanjil, pa vre? Rapid yo balanse yon kantik, ou te tou prè pou kenbe chante a. Ou te tou prè pou chante. Ou te toujou bezwen al nan sèvis. Ou te toujou bezwen antre nan travay Bondye. Ou pa wè jodi a kòman lavi a ye? Èske w pa wè tout sa w te konn aprann yo, yo tonbe? Èske w pa wè tout sa ke w te gen nan tèt ou, Ou pa wè yo pa la ankò? Ou pa wè ou pa ka kenbe yon vèsè? Ou pa wè ou pa ka kenbe yon chante kantik? Ou pa wè ou pa ka aprann anyen? Ou pa wè kounya menm lè yo balanse yon kantik, li anyen pa travèse w? Hein? Tout moun ap santi prezans Bondye, ou menm anyen pa travèse w. Poze tèt ou yon kesyon, kisa t fè m konsa? E pa t konsa m te ye, kisa t fè m konsa? Paske oparavan m pa t konsa. Men poze tèt ou yon kesyon, kisa t fè m konsa? Donk, sa t kapab fè w konsa, ou bay yon aksè a enmi an, ou lèse antre nan lavi w. Antre l antre nan lavi w, kisa l fè? Li touye w espirityèlman. Li touye w espirityèlman. Li koupe tout kontak ou te gen avèk le Senyè Jezi Kris. Tout kontak espirityèl ou l koupe yo. Kounya la anyen pa travèse w. W ap gade w ap wè ou gen 3 zan, ou gen 4 an, 5 an, 6 an, 7 an anndan legliz, men ou toujou rete ti bebe. Ou toujou rete ti bebe. Men poukisa ou gen tout tan sa ou toujou rete ti bebe? Anyen pa travèse w. Men oparavan e pa t konsa w te ye. Enben tcheke lavi w pou wè sa t fè sa. Tcheke pou wè si w pa bay yon aksè. Tcheke pou wè si w pa lèse yon pòt ouvèt pou enmi an antre. Tcheke pou wè. E lè enmi an vini, l ap detwi. Detwi, l ap touye w. Li kapab touye w. Li menm se sa l vini pou l fè, se yon vòlè l ye. Se sa l vini pou l fè. Donk se sa l vin fè. Li vini pou l touye, li vini pou l vòlè e touye e detwi. Donk, si w kite enmi an antre nan lavi w, antrave. Nou p ap gen tan pou nou ta esplike w paske li anpil, tout sa ki anndan vèsè sa paske li anpil, men n ap ede w konprann kèk bagay. Donk, lè w ap mache avèk Lesenyè Jezi Kris, ou non konba. Ke w vle, ke w pa vle, depi w asepte Jezi Kris, ou non konba. Ke w dakò, ke w pa dakò, depi w asepte Jezi Kris, ou nan batay. Ou nan batay. Ou sipoze kenbe zam ou byen nan men w pou w ap mache sou enmi an, pou w ap avanse fe. Se yon kesyon de avanse fe l ye. Se yon kesyon de mande m batay, men pa mande m negosye. Mande m batay, pa mande m negosye. Mande m batay, pa mande m negosye, se yon batay li ye. Donk, pou enmi an pa jwenn yon pòt tou vid sou ou, ou sipoze ap veye, ou sipoze kenbe zam ou byen. Se yon kòmandan ke ou ye. Yon kòmandan ou ye. Ou sipoze kenbe zam ou byen pou w ap mache de jou an jou sou enmi an. Menm jan li menm l ap avanse sou ou. E si ou pa avanse sou li, li menm l ap avanse sou ou. Pa egzanp, w ap wè gen moun ki di w li menm, mwen menm, mwen menm kote w wè m ye la, m gen relasyon pèsonèl mwen avèk Bondye, pèsòn moun pa ka di m anyen, pèsòn moun pa ka di m pa mete sa. Wi, ou gen relasyon pèsonèl ou avèk Dye, se vre. Men ban m di w yon ti bagay, lè w gen relasyon pèsonèl ou avèk Bondye, gen de kote ou p ap ye, gen de bagay ou p ap fè, e gen de bagay tou ou p ap antre nan yo, gen de pawòl ki p ap sot nan bouch ou, gen de relasyon ou p ap bezwen pou genyen, e gen de benefis ou p ap bezwen pou genyen, gen de rad ou p ap ka mete sou ou, gen de jan ou fè cheve ou p ap ka fè l, gen de jan, alelouya, ou abiye, ou p ap ka abiye konsa paske ou gen relasyon pèsonèl ou avèk Dye. Lè w gen relasyon pèsonèl ou avèk Dye, se pa sèl anndan pi l ye, men fò l tout deyò. Pa egzanp, ou ka gen relasyon pèsonèl ou avèk Bondye, se vre li nan kè w, ou konnen ke ou asèpte Jezi, ou konnen ke Jezi te mouri, li leve, donk Jezi Kris se li menm sèl sovè nou, se vre, w ap mache avè l, ou gen konfyans nan li, se vre, men e deyò a? E cheve a? E tèt ou? E kò? E rad ou? Sa ka pèmèt yon pòt ouvèt pou enmi an antre. Ka pèmèt yon pòt ouvèt. Oparavan ou pa t konn fè yo. Tout bagay te alèz. Men poukisa jodi a ou nan eta sa a? Poukisa jodi a ou pa ka preche levanjil ankò? Poukisa jodi a ou pa ka chante ankò? Poukisa jodi a ou pa ka lapriyè ankò? Poukisa jodi a ou pa ka jene ankò? Poukisa jodi a ou pa ka kenbe yon vèsè nan tèt ou ankò? Toutan e pa yon ti kaye ou ekri yon vèsè. Yo mèt di l 4, 5 fwa la a ou pa ka kenbe l. Sa k pase? Gon pwoblèm. Enmi an detwi w. E si w pa veye, li ka touye w. Li ka touye w. E depi l fin detwi w, l ap touye w. L ap touye w. Si w pa veye, si w pa repanti, si w pa reprann plas ou, m vin di w yon ti bagay. Reprann plas ou. Degaje w. Ranje zafè w. Kenbe fèm. Ke jan ke ou te ye oparavan. Jan ke ou te ye oparavan. Toujou kenbe fèm konsa. e de jou an jou ap avanse. Rete fèm nan lapriyè. Rete toujou, toujou ap lapriyè, toujou ap li Bib ou, toujou fè jèn ou nòmalman, toujou pa bliye, gen moun toutan li pa jwenn gouf moun pou l al nan jèn, li pa prale, gen jèn pèsonèl. Dakò? Gen jèn pèsonèl. Dayè, tout kretyen ou dwa gen yon moman disponib pou kominike avèk Lesenyè. Se pa sèl lè w al legliz sèlman w ka priye, non. Fò w gen relasyon pèsonèl ou avèk Dye. Fò w gen relasyon pèsonèl ou avèk Dye. Menm jan lè w gen madanm ou, menm jan lè w gen papa w, ou toujou di, a bon, m deside, ban m di madanm mwen kèk ti pawòl sa, osinon ban m di papa m pawòl sa, sa pou l fè pou mwen, ban m di papa m kòman, ki kote pou m ale, si l ap kite m fè wout sa, ban m al poze l kesyon. E Lesenyè Jezi, kòm Wa dè wa, Senyè dè senyè, Sovè nou an, fò w gen relasyon avèk li pèsonèl. Fò w al nan lapriyè. Fò w jene e fò w kenbe fèm. Men byeneme, an nou veye advèsè a pou l pa antre nan lavi w. An nou veye advèsè a pou l pa detwi w. Depi l detwi w, ou antrave. Ou pa gen yon lòt kote ou prale. Se anba. Pa kite l detwi w. Pa kite l antre nan lavi w. Depi l antre, l ap fè anpil dega. Kenbe zam ou byen nan men w pou w ap avanse de jou an jou sou tè enmi an pou la glwa de Dye. Donk se la ke nou rive, nou va wè e nan lòt videyo ke nou pral fè, nou va ede w konprann enpe kote ke Jezi Kris de Nazarèt li menm lè l antre nan lavi w, ki efè pozitif l ap fè nan lavi w. Jezi gou, Jezi gou, Jezi gou. Kiyès ki goute Jezi? Ayayay, kiyès ki goute Jezi? Si w goute Jezi, ou p ap mande rete. De jou an jou, chak jou, chak segonn, chak minit, chak è, w ap anvi goute, w ap anvi manje. Ayayay! W ap anvi balanse kantik kèlkeswa w nan travay, kèlkeswa w nan machin. Pafwa moun nan ka di w se maledve, Seyè, ede m Senyè. E pa maledve m maledve, men s on bagay ke m gen anndan. Ayayay! S on prezans m santi. Ayayay sam santi a ou pa konnen l. E pa maledve m maledve non. Ou gen dwa nan travay la la avèk frè a bò kotew, sè a bò kotew, wap balanse kantik wap chante. E pa maledve m maledve non. E pa fòt mwen. Se yon bagay m gen anndan. Men frè e sè m konn ap travay, map plen yon chante. Alelouya anndan mwen. Lè chante a soti nan bouch mwen m pa konnen. Gen moun bò kote m ki konn ap gade, ki konn ap di, ki konn ap grate lòt sou kote, y ap gade m k ap chante. Se wè m wè y ap grate lòt, bon men m menm m pa konn pouki. Pase tèt mwen pati nan sa m ap fè a. Jezi gou, Jezi bon. Konbyen moun la ki bezwen goute Jezi? Avanse, pòt la ouvè, pa kite l fèmen, antre vin pran pa w la. Que le Seigneur vous bénisse. Nan yon lòt videyo, nou va moutre w kote ke lè Jezi antre nan lavi w, ki efè pozitif ke l ap fè nan lavi w e l ap ede w. Que le Seigneur vous bénisse. À la prochaine. Bye bye.